M pral retire yon pla 65 dola pou yon kliyan. Ann gade kisa m ap met ladan l, ok. Sa se tout sa ki pral nan pla a. La nou mete yon pwason, nou mete yon pate pou ou, wi cheri. Nou mete vyann pou ou, nou met griyo. Oh, kliyan, se te mwen menm, mwen te bliye di nou sa, ok. La m ap fè ti goute. Ok, la nou mete bannann. Pla sa rele combo, cheri, combo. Nou mete marinad pou ou. Nou konnen ti akra, nou p ap kite l dèyè. Nou mete akra, nou mete hotdog pou ou, nou mete 2 hotdog pou ou. Ok, la se diri a. Oh, wow, diri sa tèlman grennen. La se ti zonyon an m pral simen, m mete ti asid sou vyann nan, sou pwason an. La se gratine a, la se pikliz. Nou ba w pikliz pou manje. Si gon bagay nou bay isi a, se pikliz, ok? La se ti salad makawoni an. Gade. 65 dola cheri. La se salad fèy lan. Nou mete ti salad fèy pou ou, fè ti manje w byen bèl pou ou. Paske fòk ou manje a zye w dabò, avan ke ou goute, ok? Gade cheri, men manje w cheri. Non. No way! There's no way! Oh! Rele m nan 561 528 77 40 pou vin manje. Rele, di ou bezwen yon combo pou m konn sa.